kounya la, pou m marye a yon nèg, m poko menm gen timoun ansanm avè l menm, chak jou se leve pou ap lave yon pakèt. Hey! Bon Jakòb la, ou pa pral dèyè dlo sa pot ban mwen pou m lave bagay ou yo? Pou rete kouve kò w anndan, ou pa pral dèyè dlo pot ban mwen? Mwen m kòmanse pa kapab ak bagay sa ankò wi. M kòmanse pa kapab. E fòt mwen w ap di sa, e fòt mwen? Li pa t ap janm ka fòt ou vre non. Paske e mwen menm k ap fè manje ba ou, epi chak swa, chak swa. Ou wè tout sa w ap di yo la e bobin. Si w te renmen m, ou t ap asepte m konsa. M mèt ap twalèt vre, ou t ap asepte m konsa. Se sa l te ye, e se yon ti bebe w te gen, ou pa t ap lave l konsa. E fòt mwen? Oh, mwen m fout regrèt maryaj sa mwen menm. Poukisa w pral regrèt la? Bondye ba w yon nèg, Bondye ba w yon nèg kounya w al regrèt. Enben, sa sa ye la? Mwen pa renmen m vre, si w te renmen m ou t ap lave yo a tout kè w. Bondye pa t ap janm fè m yon aksyon konsa. Nan tou lè ka m al nan dlo a. Si w ta vle. E vre wi men. Ou gon fanm men, fanm nan pa ka asepte w jan w ye a. Ki mòd de vi sa? Jakòb ou la toujou, mwen m pa ka pran sant bagay sa yo ankò non. An ou kap vini? Ou pa janm tounen. Wal nan afè w. Sa w pale konsa mesye, fanm tèlman renmen pale. Bon m di w cheri, lè w fache a, kè m ap fè manje cheri. Ou pa konn depi w fache kè m sere. Kiyès ki ta pral fè manje ba ou la ankò? Pou fè menm bagay la? Jodi a e dènye jou li ye wi, dènye jou pou m nan sa m ye a la, dènye jou. Bon m di w cheri, bon m di w, bon pa fache avè m non. Si w fache avè m, a kiyès ou pral di? Ki moun ou te panse ki t ap kontan pou bagay konsa? E granmoun ou ye pou m ap chita tout tan pou m ap respire bagay sa pou ou? E granmoun ou ye wi. Ban m di w yon bagay. Oh oh. Ok, aswè a m p ap kaka. Kiyès ki t ap koze w? Aswè a m p ap kaka, m p ap janm kaka ankò. Pito chèche yon bagay ou met nan dèyè w vre wi, l t ap enpòtan. M pa bagay m ap met nan dèyè m. Antouka, mwen menm m p ap fè manje jodi a mwen. Bon aswè a m ap tèlman lib m ap ba w sèvis, m p ap kaka. Mwen menm ki pral pran sèvis nan men w lan. Antouka m di w jodi a e dènye jou. Bon lè fini tou, m poko menm konn si m p ap pote papye divòs ba ou. Paske mwen menm sa m pa ka sipòte. Mwen di w sa tande, si w kwè w a vle, si w vle kwè w a kwè, m di w m p ap kaka aswè a, w ap sezi wè sa. Antre. Degaje w lave yo. Aswè a m p ap kaka. Yo fout mwen deyò nan kay sa jodi a. Tout sa w fè pou mwen kaka, m kaka kanmenm. M pa dòmi non, dòmi an fout vòlè m menm m ka kaka. Cheri, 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 cheri! Sa w gen la cheri? Cheri! Pou jan nou fran nan levanjil la cheri, ou fè rèv sa? Ki rèv ou fè la? M wè Jezi vini nou pa sove non. Oh! Kisa? Hey, nou kaka. Nou kaka, mwen menm m te deja kaka wi. Pa gen istwa.